Ya, no, yo vine a pagarte a ti, pa' ahora. Está bien, está bien. Ok, ahora. Ah, tú tienes cuánto? Hey, dame dar. Ok, está bien. Vamos a mí m ap pale la, man. Misye gen kèk ti lajan la, l ap konte nou bagay sa yo, man. Wè, wè, ya, ya. Men m ap degaje m la pou m wè, men, si m a lage m, men. Men pa gen pwoblèm non, patnè, m ap tann ou, men. Sa k cho menm nan game nan la? M pa wè anyen sou lari a jodi a la menm menm menm. Sa k ap pase konsa menm? Jan lari a konn bèl menm, bèl timoun ap pase. Pa gen menm non. Oh, gade yon bèl timoun mesye. Kèt, cheri m ba ou. Silvouplè. Ou mal pou konnen jodi a se pa jou an. Paske m wè w gon bagay ki enterese m. Tout menm. Tout menm. Pandan yon sèl jou, sèl jodi a, mwen vin enterese w. Oh, lanmou pa gen sa non cheri. Lanmou manifeste ak lanmou cheri. Mesi, kite m fè tande, m pa gen tan pou m pèdi tan, m prese, m pa ka pale avèk ou. Ba l ou, baby. Yon lòt fwa, non. Ba l ou, cheri. Kèt men. M ap kwaze avè l kanmenm. M konnen l ap pase nan zòn nan la kanmenm, m ap kwaze avè l. Ban m rele ti Dominiken. Dominiken. Bay misye yon apèl la mwen. Alo. Sa k gen la ti Dominiken? Monchè m bezwen w, m pa tande w men, m bezwen w anpil men, m bezwen w. Gon jan pou nou kwaze men. Pa gen pwoblèm, ok. Men pa gen pwoblèm non men, n ap kwaze men. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze men. Ban m tou rive sou ou. Ya. Kèt men, sa pa misyonè men, sa k gen la men? Oh, m te byen bezwen w papa. Sa k gen la, sa k gen nan game nan la? Ah, pa gen anyen non men, pa gen anyen bòs, men pwoblèm men. Pwoblèm, ki pwoblèm gen la? Mwen pase. Ah, monchè, ou pa wè m rele w tousuit men, sa k Sa w ap gad la papa? Sa k gen men? Ah, bon konnen nèg poze tèt frèt men. Monchè, ou konn pouki m rele w la men? M ap tande. Ti dam m kwaze avè l nan game nan talè a men. Ti dam flak men. Li gen ti bagay swa vè oubyen m pa konn kisa non. Oh, m wè kiyès, m wè kiyès, yon ti sexy. Yon ti sexy. Ki gen yon ralonj tout koulè. Oh, m wè kiyès monchè, oh, m rekonèt ti dam sa monchè. Sa k pase men, kòman di m non? Monchè, bon, m tèlman renmen ti dam lan men. Oh, pa di m. Yon ti pale avè l, li dèyè pou l blase m monchè. E m ap bon nan li kanmenm men. Li menm wi. Monchè, m rele w la pou kreye yon mwayen men, men di m wè si m bon nan ti dam nan. Non men si w wè sa, jere manzè men, paske avè w pa konnen, konnen brase l ap brase lari a papa, brase l. Konprann? Men èske w ka fè sa pou mwen? Ah, monchè, m ap ede w jere ka a. Monchè, pandan se tan m di w sa men. M gon bagay m ap tou di w men. Gen de zanmi m ki anvi vin Sendomeng la men, sa w panse? Sendomeng nan la nan moman an la men. Sendomeng nan e pa bon l bon non baz. Si jèn nan te gen edikasyon nan tèt li Ayiti men, pito l te ret Ayiti, te defann yon bagay men. Mwen wè Sendomeng nan la mwen konn kisa m ap pase. Kòm, si e fanmi w yo ye, oubyen m pa konnen, si e zanmi w, Monchè, nèg yo zanmi m yo ye, depi nou tou piti nou leve ansanm men. Nèg yo zanmi m yo ye, men yo di m y ap vini men bon, m pa ka di anyen, sa vle di m di nèg yo, konprann, bon m gen youn la m ap voye kòb pou li, pou l ka vini, li deja vann yon moto, men m ap voye kòb pou li, petèt pou kòb li ka kont, bagay sa yo, di a nèg y ap vini bò lendi si Dye vle. Wè, mwen m pa ka di w anyen paske mwen menm, m nan ka tou, m nan ka tou. Yo menm si yo ka defann yo ka redi. Pa gen pwoblèm men mwen m pa wè lè mwen menm pou m lage m. Konprann sa m ap di w la. Men baz pa bliye men ti dam nan men fò w fè m bon nan ti dam nan. Pa gen pwoblèm men, m ap jere sa pou ou. Pa gen pwoblèm, m ap vini dèyè a la men n ap kwaze. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Kèt men, m fin pale avèk ti dominiken la men. Kèt, fò m achte kèk bèl rad la, man, pou m ka fre lè m rive Sendomeng, man. Ah, ok. M pral tcheke Papechay, man. M pral tcheke Papechay kounya, m pral tcheke isi. Oh, Papechay! Sa gen la, Len? Sa gen la, papa? Koze, frè. Sa gen? Ou konnen, papa. Fè m ba wè, man. Ah, ou konnen. Bon koze, man. Konnen, n ap gade. Sa w ap fè nan blòk la la? Konnen, n ap panse avè Sendomeng la. Pa gen pwoblèm, man. Wè sa n fè, bon, sa n ka fè, n ap lage ansanm. La, m gon matant mwen m pral tcheke la, men mwen si n al nan pwoblèm la, men. Mwen si n al la, men pa fè lage ansanm. Men lage kote l ansanm. N ap lage. Pa gen pwoblèm. Rantre non. Sa va, tant? Bonswa, madam. Kòman w ye, cheri? Ou p ap chita? Ti chita tou piti, wi. Matant, nan rete nan bò. Chita kote m. Konnen nou la. M ap prezante w zanmi m, sa se Lens. Mwen se Lens, madam. Mwen se Ok, madam. Chante, Lens. Mwen se zanmi Papechay. Bon, matant, m pase pase kote w la, m di w yon bagay. Mwen gen Lens, se zanmi m, ki gen lide pou n ale Sendomeng. Men li gen kòb, mwen m poko gen kòb. Ay, kote m pase pou m wè si m ta jwenn yon ti kòb nan men w pou m ka ale. M pa konnen sa w di nan bagay sa, matant. Bon, nou prale, se lendi nou ta dwe lage. Mwen pa ta vle ba w kòb la pou lè w rive Sendomeng, se nan vakabon mwen tande w ye. Non, matant, sa p ap janm rive. Paske mwen ale, nou konn sa nou pral fè a, se sa nou pral travay pou nou regle sa nou bezwen regle a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Men, sa bon wi menn. Sa bon wi frè. Manti non, men. Jan matant ou pale la, genlè w ap bon wi. Matant sa poko janm gen kote li pa debloke mwen. Chè pou bon matant ou papa. Se li menm m gen kòm moun sèlman m te ka adrese sèlman. De sa l ye menn, de sa l ye menn. Ebyen mèsi. Men kòb la m ap ba ou cheri. M ap ba ou l, lè w rive m ta swete w regle yon bon bagay serye. Piga w al nan vakabon. Men si m pran nouvèl se nan vakabon w ale, m ap rantre Sendomeng e sa m ye pran swen w. M ta swete w regle bon bagay. Pa gen pwoblèm matant. Anpil mèsi matant. Enben. Pa gen pwoblèm madanm. Papèchay sou kont ou men. Pa gen pwoblèm madanm, tout bagay nan men m wi. Enben ok cheri. Pa gen pwoblèm. Bòn vwayaj. Wi, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Mesye, mesye yo pral Sendomeng. M ap swete Bondye fè nou rive an byen. Cheri mennen ban mwen, a chache mennen ban mwen, move granmoun o bagay travay. Ay! Santi m bon m t ap vin lakay mwen la wi. Antre non, pitit mwen. Gen la papa m nan. Anfòm wi, yow menm. Koze. Di m non, sa k gen la mwen menm? Bon, gen pwoblèm wi. Ah, byen gade pou wè sa w fè men pou sa w ka rele m menm. Pou kisa w vini la? Pou kisa w vini la? Ah, ke ti jèn menm k ansanm avè m Ayiti a menm ki vle al Sendomeng menm, yo vle kite mwen sèl Ayiti a menm. Jezi pou mwen sa w ka rele m avè yo. Di m kisa w vle fè. W ap dejwe li oubyen w ap touye l? Non, nan moman sa a, men sa m bezwen menm. M bezwen pou fè yo gate tout kòb yo gen nan men yo a pou ale a, pou fè yo gate tout. Sa fasil pou fèt. Al chache mennen ban mwen, yon vye granmoun yo pa ka travay. Al chache mennen ban mwen, yon vye al chache mennen ban mwen. Al chache mennen ban mwen, yon vye granmoun yo pa ka travay. Papa, m bezwen pou ban m yon pwen pou gen plis fòs la wi menn. Ou gen ti mouchwa? Wi, m genyen. Ban m ti mouchwa. M ap ba w ti mouchwa. Lè w angaje brase figi w. papa. Kòb la sa m ba ou l, kenpòt lè w angaje. Tande pitit mwen. Ok, papa. Kenpòt lè w angaje, w ap sèlman fè konsa. Lè sitiyasyon nan figi w, w ap disparèt lakay ou. Ok, papa. Mèsi. Ok. M ap ba w yon ti, m ap ba w yon bout balèn pou al limen nan bitasyon manman w, papa w. Pou mande pasaj. Se sa m di w la? Bon, sa a, pou limen. Mete l dòmi anba tèt kabann ou. Limen l a minui aswè a. Pou sa pa ka fèt, pa gen moun ki ka al Sendomeng menm. Pou sa pa ka fèt. Ok, papa. Ok. E mete sa w ap mete atè a non. Ok, papa. Avan ale, bon. Ok. Pa gen pwoblèm non. E si w ta jwenn yon moun ki bezwen fè sa tou, ok, fè l pou ou 100 minit. Ya. Ok, papa. Ay, Jezi la pitit, depi maten m ap mache a pye nan lari an. Oy, afè kwarenntèn sa ou menm. Kounye a afè kwarenntèn sa, se yon ti bagay, chofè pa nan lari, polis ap bay anpil. Oh, tout jounen menm ou tonbe ke la midi, tout moun anndan kay, mwen pa sipòte bagay sa, men gen Ayiti mwen menm malere. Sak cho ti baz menm, sak gen menm, kòman fanmi an ye, kòman pran nouvèl fanmi Ayiti? Ah nou la menn, n ap gade menn, n ap gade apre peyi a Sendomeng pa ofri nou anyen menn. Bon, Ayiti m te vle ale la nan moman yo la pwoblèm ensekirite a k ap bay pwoblèm Ayiti ki fè m poko lage pye m apre sa pou m rete nan kapital la m rete la tou. Ah monchè, peyi a pa gen anyen vòlè, peyi a pa gen anyen menn. Mwen menm, se nan peyi m ta wè m ta chita menm pou m pale. Men gen de bagay ki pa gen nan peyi a ou konprann. Paske si te gen yo nan peyi m nan menn se pa la m t ap ye. Men se pwoblèm leta ki pa gen nan peyi a menn ki fè nou ka vin pran sitiyasyon nan men lòt nasyon menn. Ben, nou oblije pran jan nou wè la, aprè sa di m kòman tout bagay yo ye menn, kòman w ap bouje menn. Ba yo pa bon mwen menm baz, ba yo pa bon mwen, tè pawòl pa ofri mwen ankò. Wè si peyi m menn te gen tankou konpayi, bagay sa yo menn, te gen chita nan peyi m t ap travay, m te gen konpayi k ap pran sa m ap travay yo menn, sa m ap plante yo, m t ap plante plant mwen bagay sa yo, te yon kote m pral vann yo nan peyi a menn, se sa m t ap renmen menn, m t ap chita lakay mwen. Sa ki kraze peyi Dayiti menn, se li pa gen menn, moun yo pa met tèt ansanm pou yo travay menn, pou yo fè aktivite a mache pou jèn yo, yo pa panse pou jèn yo nan demen menn, yo plis lage sou bandi, kidnapin, epi jèn nan bay pran, se sa k kraze peyi Dayiti. Epi tou menn, palan de sa menn, yon ti dam nou te fè m kwaze ansanm avè menn, ti dam ki rele Gaëlle, ti papa, m pa konn sexy menn, m pa ko rekonèt li menn. Ah menn, bèl sexy papa, bèl timoun menn. M ta renmen pou kwaze avè w menn, m ta fè konesans avè l menn. Men yo di men nan zòn nan la rete menn, nan zòn nan la rete. Nan zòn nan, men n ap kanpe la toujou pou nou wè petèt a pasyans an nou yo k ap pase moute la avè l. Men èske w pa rekonèt manzè? Non, m poko rekonèt manzè menn. Pa gen pwoblèm. Se sa k fè. W ap blofe m monchè. W ap blofe m menn, w ap blofe m. Nèg pa di mwen, nèg monchè, bon, ou konnen se patnè m ou ye menn. Epi pandan se tan m ap pale avè w la menn, ou wè de medam kanpe la papa, de medam kanpe la. De medam kanpe la, san kesyon pa la. N ap gade pou nou wè youn nan yo menn. De medam ap vin la menn. De bèl ti medam menn k ap vin la menn. Youn ladan yo se youn ladan yo. Gaël. Silvouplè. Oh. Waw, ti Franswa banm pwoblèm. Chak fwa m pase nan lari a toujou antre. Kote m konn ti Franswa, bonswa. Anfòm? Wi, se ou menm. Anfòm, Gaël. Kòman ou fè konnen w? Sa ki di w non? Nan rèv. Ay non, nou menm gason isit pa janm pa wè fanm nan rèv pou ban nou non. Waw. Ay ay. poko chonje non de fwa lè m te rankontre w la. Ki jou sa te ye? Te imilye m anpil. Men, sa te toujou nan panse m. Epi tou nan rèv, yo vin ban m non nan dòmi. Bay sa m pwoblèm se nan rèv sa. Ki jan de rèv sa ye menm? Lòbèy te la. Sèl jou a. Ay non, mwen m pa ka konprann gason non. Wè m p ap ba w manti. Nan zòn nan la, se sèl ou k domine. Pa gen ankò. Sa se moun pa w la? Si w wè l di w sa konsa. Mwen menm moun pa m non. Wi zanmi m wi. Bèl timoun, li bèl timoun. Antouka, mèsi. Kote n ap rive la? Nou pral nan wout nou mesye, sa bezwen nan. Oh, non. Oh, m ka akonpanye nou. Bagay sa. M ka akonpanye nou. Non, mèsi, nou santi nou byen akonpanye a nou de a. Nou bèl wi. Nou toujou bèl gras a Bondye. Ho ho, di m sa k ap fèt menm. Men poukisa w rele m menm sou chemen an? Ou konnen m pa ka pa rele w. Poukisa? Sa w bezwen nan mwen? Tout ou menm, m te di w sa deja. Kounye a, jan w bèl la, bezwen vin mete m lèd wi nan peyi a. Yon peyi moun pa ka menm. Pa fè sa cheri. M ap mete w pi bèl ke jan w ye. Li pa geri maladi. Silvouplè, pa. Aktyalite deyò a pa vanse vre. Pa tèlman vanse vre, yo maskari dyaman, li fè bagay sa. Maladi sa pa pou nou. Se Bondye ki konnen. Bondye ki konnen, men valè moun ki mouri yo, Bondye pa t konnen yo. Men Bondye ye. Non, m pa di sa. Men m kwè ladan l. M kwè ladan l. Kòm talè a l te di se nan rèv. E bon non, gen dwa se nan rèv tou Bondye di w sa. Depi w kwè nan Bondye, pa gen anyen l p ap fè pou ou. Antouka, mèsi, mèsi ti pastè. Mèsi wi. Pou sa w te rele m la ri a? Non, pa pou sa sèlman m te rele w. Pou sa w te rele m? Pou sa m bezwen nan men w. Kisa w bezwen nan men m? Nimewo telefòn ou sèlman. Telefòn sa. M pa ka bay moun nimewo telefòn poutèt telefòn sa, se ou bezwen mache avè m bay vakabon lari nimewo telefòn. Pa di sa cheri, pa fè sa. Poutèt e mache w ap mache m bay vakabon valè ki nimewo telefòn ou pran. Non, jamè. Premye nimewo telefòn ou pral pran. Lè w fin renmen avè m, m pral ba w, m ap ba w verifye telefòn nan. Waw, moun nan pa konn ki bò m soti. Ba l nimewo telefòn nan pou pito. Ou di m ba l, mwen men kou swen mwen, sa fè m pa ka mache avè w wi. Ba li. Pa bon menm cheri, sa pa anyen. Antouka, pa bon, m ap gade m wè si w ap fè zanmi w la pase wont. Bon, mezanmi m ye, li di m ba w, m oblije ba ou, pandan m pa t ap ba ou. Ba li, ka se moun pa w la. Si w wè l di li pa konn non, e nan rèv li jwenn non. Ba li. 809 435 25 05. 09. 435 25 05. Ok, mèsi. An pasan, kòman l rele ankò? Menm non l m pa sonje. Kòman l rele ankò? Sony Love. Sony Love. Anpil love cheri. Ou gen love? Bon, m swete w ap ba l love mwen. Pandan se tan m gon bagay m poko fè pou ou cheri. Kisa w poko fè pou mwen? Ti lanmou. Eh, moun yo damou. Wow, mèsi anpil, bye. Mesye, èske bon nan fanm nan la? E fanm nan ban m nimewo l menm. Kredi damou papa. Ah monchè, m prèske, non monchè, m pran nimewo l menm. M pral blo l, m pral blo l. M pral blo l brother. Ebyen men, m ap bay yon bagay pi ba la, m ap ka rete. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze, m ap di tout sa k wè la. Ebyen, n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm, ya. Dakò. Ok. Sa Sony Love panse ye la, li panse li pral bon sou fanm nan. Bay chache zanmi nan bay bay zen sa papa. Misye panse li pral bon sou fanm nan. Eh, kote sa, mwen ki pou renmen avè fanm sa papa. Bay tcheke zanmi nan, bay tcheke ti bat kò pou m lage news sa nan men papa pou nou ka bloke misye. Oh men, apèn t ap pale de ou men la. Kòman menm frè m, kòman bagay yo ye frè m? Apèn t ap pale de ou la papa. Sa k cho menm papa? Oh men, m gen news pou ou papa, m gen zen pou ou. Pataje non, pataje non papa, sa k cho menm? Yon ti sexy la papa, li panse li pral bon sou fanm nan, nimewo tonbe papa, kijan n ap jere sa pou nou kraze sa? Ah monchè, n ap jere sa yon fason menm pou nou wè kòman n ka fè bagay la pase misye fèk parèt nan zòn nan men li pa ka depi. M konnen w ap kraze sa plat. Ah plat plat menm, n ap fè sa yon abe frè m. Men sa m anvi di w la wi menn. Èske w rekonèt Gaël? La ti sexy k ret anlè a la menn. Ebyen kijan n ap fè sa menm? Ah men n ap kraze sa plat wi frè m.